maten m pa wè nèg la non men. Kot nèg yo men? Menm yon nèg pa vini a depi maten, m pa t bezwen vini. M pa t bezwen vini menm. Non, menm yon nèg ou pa wè non, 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 men. Ah! Touboy, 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 Ou sote, papa. M fè tansyon wi men. Ou sote. M fè tansyon. Sa ki gen la, manman? Kontan ki? Misye ale monchè, m pa t di w misye al kanpe nan estasyon an, avyon ale kite l. Se sa ki te pou m te twò cho. Gade m gon bagay pou m di w. Sa k pase? Pandan m ap vin la, ou pa konnen, gon machin ki frene. Kwa! Li frape w? Frape menm la. Kite m esplike w. Pandan machin nan fin frene an, nan mòfle a, li voye yon boul lafimen deyò. Pwèèt! M gade, m gade nan lafimen an, li ouvè, epi yon bourik soti. Apre, sa k pase? Apre bourik la fin soti a, bourik la voye yon boul kaka deyò, pwèèt! M gade, m gade, m wè boul kaka fann, epi yon kòchon soti. Ke djouka, bourik la soti. Sou konn sa k pase menm, sa k fè m pa t gentan vini an? Sa k pase? Wè, wè, jodi a e lè pou m t al legliz. Wi, m wè vès ou, e sa m wè. M ouvè, m rive legliz la, m ouvè pòt legliz la, premye moun ou konnen m wè k sou chè a. Pastè a! Izo monchè, Vilaj de Dye! Talè! Ki moun? Zam li tounen mikwo kenbe nan men l. Men sa k pi rèd la ankò, m di l ban m plas predikatè a, li pa dakò. Baba!